prezan la nan kad. Toujou se nan kad dosye Toya. Donk. Nou deja la nan palè jistis Aken an. Ou vini la pou sipòte, pou sipòte Toya? Alò, nòmalman, lè w tande pa egzanp yon bagay konsa, yo akize Martine Toya, alò Martine TB de lanmò nègès la, se kisa vrèman? Se kisa vrèman sa di pou nou akizasyon sa? Kòman nou wè akizasyon an? Nou di ayibobo a tout vodouyizan, avèk tout ayisyen otantik. Donk, nou se reprezantan manm KNVA, lè Vodouyizan Tigwav, nou se de lidè dòganizasyon vodou. Donk, objektif nou, nou la jodi a, pou pote solidarite nou avèk mètrès Toya, k ap fè yon travay enpekab nan vodou a, nan kilti ayisyèn nan, ki ap ankouraje agrikilti, elvaj, edikasyon, k ap aprann nou konnen ke nou se ayisyen tout bon vre. Donk, nou vini la pou nou pote solidarite nou. Dayè, nou pa lajistis, lajistis ap tranche nòmal yo rele l. Donk nou vin tande e pote solidarite nou avèk yon moun konsa k ap fè yon travay enpekab nan kominote a. Trè byen. Alò, ou nan domèn nan, petèt kesyon sa a ou kapab byen reponn li toujou. Nan ki nivo, pou moun k ap gade la yo, nan ki nivo travay Toya ap fè a li vrèman gen enpòtans? Li gen enpòtans nan tout nivo yo. Dayè, l ap li pran de timoun ki pèmèt ke se nan edikasyon, nan lekòl yo, yo se de, y ap aprann yo alyenasyon, ebyen li menm, li vin fè yo konnen ke yo se Ayisyen. L ap fè yo renmen agrikilti, renmen plant, li fè rebwazman. L ap fè yo konnen istwa peyi yo. Konprann? Donk, l ap ankadre yo, l ap devlope talan ki lakay yo. Donk, mwen kwè ke Nègès Da, ki se yon gran espri nan yon jèn kò, ke pèsòn moun pa t ka rive konnen si Toya pa t la pou l te pran l, pou l te mete l an valè. Jodi a, nou kriye woukoukou. E n ap kontinye voye limyè pou Nègès Da ki ale nan peyi Alada. Donk ke nanm li kontinye travay, pou kontinye ede vodou a. Paske nou pa, gen plizyè Nègès Da nan vodou a, se chache pou nou chache yo. Donk. Trè byen. Alò, kesyon yo anpil, piske w ap pale de Nègès Da. Alò, nou menm ki nan, ki te gen chans viv enèji Nègès Da te konn degaje nan prestasyon l yo. Alò, kisa enèji sa vle di pou nou nan laj li, epi yon timoun k ap degaje tout enèji sa? Kote, pou daprè nou menm, kote enèji sa sòti? Ebyen, se te yon reklame, yon chwazi ke grandèt yo te enkane nan li. Se te yon vyèy nanm nan yon jèn kò, yo te prete kò a, malgre laj li te genyen. Donk pou yo te pote mesaj ba nou. Donk mwen kwè ke mesaj Nègès Da yo, atravè fondasyon Toya a, donk pou montre ke nou dwe Ayisyen avan tou, nou dwe gen sa ki rele mounite lakay nou, pa al chache sanble ak sa nou pap janm sanble, nou pap janm ye. Donk nou se Ayisyen otantik, kwè nan rebwazman, kwè nan agrikilti, kwè nan elvaj, kwè nan kilti peyi nou, paske yon pèp ki alyene, yon pèp ki pa kwè nan kilti l, se yon pèp ki dezekilibre totalman. Ok, ok, mwen gen kesyon. E lè nou konnen vodou. Pa avanse, pa avanse. Nan la, e n ap pran yon lòt konfrè, piske nou di nou sa gen plis ke yon dizèn de jounalis. M ap salye, m ap salye moun. Tout zanmi telespektatè. Tout zanmi telespektatè k ap tande nou la. E nòmalman mwen gen yon kesyon, lè nou konnen ke vodou se yon relijyon, pa vre? E, li plis ke yon relijyon. E èske li rekòmande pou ke yon timoun konsa te genyen, te gentan o devan de la sèn konsa? Lè nou konnen, lè nou konnen ke, lè nou konnen nan lòt relijyon yo, yo mande pou moun nan gen yon matirite. Tande, tande, vodou pa yon relijyon. Vodou se yon kilti, li gen aspè relijye ladan l. L ap aprann timoun yo konnen kilti yo, kiyès yo ye, kisa yo reprezante antanke pèp. Donk, sa l t ap fè yo la, montre lanati. Dayè, se objektif la, se aprann renmen lanati, aprann renmen pyebwa yo, pyebwa yo. Ke yo montre nou ke pyebwa yo gen dyab ladan yo, sa yo dyabolize a, yo pa konprann ke dyab ki sòti nan langaj tonbe a ki siyifi fòs. Ebyen, l aprann yo renmen sous dlo yo, aprann yo renmen lanmè, aprann yo renmen lanati, onore pyebwa yo, kwè nan rebwazman. Li pa t fè l nan objektif mistik, ezoterik, kòmsi pou ap envoke dè fòs, non. Li fè l pou l aprann yo onore lanati, aprann yo renmen kilti yo, aprann yo konnen yo se Ayisyen otantik, paske depi w fèt sou tè sa a, kèlkeswa ipokrizi ta ka lakay ou, ou rete vodouyizan. Se sa l t ap aprann yo. E pa yon bagay dyabolik jan ke moun mal konprann li. Dayè se nòmal paske mwen sibi de oksidantalizasyon an. Donk yo fè nou kwè ke kilti nou se dyab, kilti nou se move bagay, kilti nou se sa k pa bon. Alòske li menm l ap aprann nou konprann sa ki kilti nou. Se pa anyen mal. Moun ap di ke se dyab, se lwa k manje. M konprann ke pafwa se edikasyon nou pa gen, se mank de fòmasyon. Men se pa anyen, sa aprann yo onore lanati, aprann yo renmen sous dlo yo, pye bwa yo, al nan rivyè la, onore. Se byen sa. Se, li gen yon aspè touristik ladan l ki pèmèt nou aprann renmen peyi nou. Trè byen. Alò, selon nou menm, selon sa nou eksplike la, èske sa vle di ke yon timoun ki gen, pa egzanp, menm laj la, ki nan yon legliz, pa egzanp, ap chante, se kòmsi menm bagay la ankò ki fèt, kòmsi pa gen okenn diferans fèt? Timoun sa se yon timoun ki pèdi, sa vle di li dekonekte avèk kilti l. Paske y ap fè l aprann de bagay ki pa pou li. Lè l ap chante, l ap di, l ap chante de chante oubyen l ap aprann de bagay ki pa gen okenn fè. Men lè timoun ap onore zansèt li, l ap aprann kiyès konn ki Goman, l ap aprann kiyès konn ki Boukman nan, ki Jan Batis Vixamar Legrand, ki Desalin nan. Sa pa gen pri. Dayè, istwa nou konnen se yon istwa twike ki konfiske dan lèzachiv entènasyonal. Donk, sa vle di ke vrè istwa nou an, li transmèt de bouch a lorèy. Si w pa te rive nan lakou, pa te rive lagrandèt, si w pa ale nan ptit istwa, ou p ap ka konn vrè istwa. Se sa Toya fè jodi a la. Donk, m kwè nou dwe ankouraje nan travay l ap fè a. Dayè, se yon bagay ki pase. Donk, yon moun, li kapab travèse a nenpòt laj li ye. Nou pa la pou nou konnen vrè koz la. Petèt, se lajistis k ava tranche. Men, nou di ke Toya, yon timoun kon la k ap pèmèt li evolye, k ap pèmèt ke yo pale plis de li, k ap ankadre li paske gen talan, gen don lakay li, mwen kwè ke Toya bezwen ankourajman. Jodi a, li pa merite sa. Trè byen. Kesyon yo anpil, sètènman gen lòt konfrè ki petèt kapab gen kesyon. E n ap remèsye yo, m pa konnen si gen kesyon, m pa konnen si gen kesyon. Sa k mennen nou la, nou vini antanke Vodouvi, nou vini antanke Pwètò, manm KNVA, Konfederasyon Nasyonal dè Vodou Ayisyen, nou vini antanke lidè dòganizasyon, antanke trè zèklè ki sosyete Zèklè File, nou vini antanke OVDG Zantray Lafrik, e tout lòt òganizasyon vodou, paske ou konnen vodou a kwè nan dè òganizasyon, nou la pou nou defann dwa nou, paske yo ba nou anpil dechoukay, men kèlkeswa sa k vini nan peyi a, yo di se nou vini ak pou kowonaviris, tout lòt maladi ki vini, yo di se nou vini avè yo, nou sibi anpil, enben jodi a, nou di p ap gen lòt dechoukay ankò, yo p ap itilize estrateji Toya a pou yo kapab dechouke vodou a. Toya se yon travay enpekab l ap fè nan kilti ayisyèn nan, nan vodou. M kwè ke ou pa benyen vodouyizan. Kòm depi w fèt sou tè sa se vodouyizan w ye. Men pou sipòte Toya, w ap sipòte, si w se ayisyen otantik, si w gen sa k rele mounite, moun nan ou, w ap sipòte travay Toya. Ok, kòm reprezantan vodou, kisa lanmò Da sinifye pou nou nan sistèm, nan kilti vodou a? Lanmò Da li sinifi se chagren, amertume, dezolasyon. Men antanke vodouvi, nou konnen ke Toya gen dwa fizikman pa la, men an espri li la avè nou. Chak m ap e videyo sa m gade tanzantan, m gon jèn pitit fi tou ki gen 6 an, m ap toutan m ap gade l. Toya son Da son. Li travay avè m antanke manman m. Jan manman m sèvi avè m, m pa wè manman m sèvi avè m konsa, gen de lè manman m konn jwe m, Toya poko janm di m nanmèd, eskize figi nou wi. Li poko janm di m nanmèd, jan m wè Toya sèvi avè m plis ke manman m, m pa ka sipòte, m pa ka viv san Toya, m santi se trip mwen k ap rache, m pa ka viv san Toya, pou Toya ap di pitit mwen, vini m benyen w pitit mwen, vini m penyen tèt ou, 3 fwa pa jou pou tèt mwen penyen, m pa ka viv san Toya, mwen m bezwen jistis pou manman m, m pa ka viv san li. Men kòman ou konprann lanmò kòlèg ou Da Nègès la ki tonbe? Da e malad, li te malad, Da mouri. M pa konn anyen de bagay Da, bagay Da e malad, li malad. M te ka malad tou, m mouri. E pa Bondye tòy ki manje m, tout dat m ap tòy, si tòy t ap manje m, e pa kounya l te ka manje m. Konbyen tan w gen avè l? Depi 2019 m avè l. M gen 2 zan avè l. E li ki peye lekòl pou ou? Wi, li fè tout bagay pou mwen. Nou konbyen nan gwoup la? Oh nou plizyè. Men yo fè konnen tòy a ka voye n ale depi apre lanmò, depi apre maladi Nègès da. Nègès da. Yo voye nou ale lakay nou. Non, li pat la, l t al lopital, nou la nou te moute lakay nou, nou pa ta ka rete anba twò lontan, nou pa ta ka rete pou kont nou, fò nou te moute pou n ale ka manman nou, nou kounya tòy te malad, jan tòy te ye a tou nou pa ta ka gade tòy, li pa vle san te toufe tòy, fò tòy t al lopital. E ou menm di nou non, se konbyen tan w gen nan gwoup tòy a? Depi an 2019 m nan gwoup tòy a. Kòman w konprann sa k rive yon kòlèg ou t nan gwoup la rive mouri nan kondisyon sa? Men yo di e tòy a t touye l, e pa tòy a t touye l, li te gon lafyèv, yo di depi lè l gen lafyèv la, lafyèv la vin pase nan la, yo rele paran l, paran l pa janm vini. Lè yo voye yon tòy a voye yon moto al vè paran l, paran l pa paran l di moto a mèt vini, li pa vini, yo pa vini, yo di pou atòy a menm voye l pa voye rele yo lè pitit la te malad. Kòman tòy a sèvi avè nou? Èske fon ti esplike nou kòman relasyon nou ye avè tòy a nan gwoup la? Tòy a sèvi avè m trè byen. E nou menm, kòman n viv aprè lanmò Dàn, antre nou menm ki te konn ap viv ansanm avè l? Kijan nou viv nou menm? Nou viv ansanm, nou viv avè yo trè byen, nou viv avè yo trè byen. Men sèl sa yo di, yo pa ka tiye Toya mwen. Si Toya t ap mwen depi an 2019 m nan men Toya. M pa gen manman, e kòm se Toya t manman m, e li k jere m kòm manman m, tout bagay Toya e nan men nou l ye. E kle Toya e nan men nou l ye, tout afè l e nou t konsidere yo, pa gen moun ankò pou konsidere yo apre nou viv. Nou pèdi Da, e kijan nou menm nou viv antre nou menm? Èske Da pa manke nou? Èske nou toujou ap panse avè l chak jou? Da manke m anpil, Da manke nou anpil, li manke nou anpil, anpil, anpil. Di nou non, demwazèl, se konbyen tan w gen nan gwoup Toy A? Mwen avèk Toy A depi an 2010. Se kòman nou viv anndan, se kòman anbyans lan ye lè nou anndan Toy A? Lè nou anndan Toy A nou trè. Mwen lè m ka Toy A, mwen m santi m pi alèz paske lè m kay manman m. Paske lè m ka Toy A, diran jounen n ap jwe, n ap dyaloge ak timoun yo, epi tou lè nou ka Toy A nou pa prete san fè anyen. Si nou pa fè yon bagay la Toy A ap di nou vin chante pou nou ka. Daprè sa manman te di, li te gen 13 pitit nan men Toya. Se te gen 4 pou tèt li, avèk 9 neve. Kòman sa ye? Èske nou tout rès yo nan men Toya oubyen tout rès yo al lakay, al jwenn manman? Genyen ki ka paran yo. Pou moman la pa gen ki ka Toya non paske kay la pou kò yo, yo pa ta ka rete ka Toya. Kounye a sa n ap swete, n ap swete pou Toy A repran aktivite ankò? Wi, pou Toy repran aktivite a. E si l pa repran aktivite, se kisa ki ka rive nou? Li pa bon pou nou. Sa k fè l pa bon pou nou? Paske e Toy ki manman nou, si l lage nou la, si nou ka pa al lekòl ankò. Sa vle di n ap toujou dakò pou nou ret lakay li? Wi. E si yo ta arete Toy? E si yo ta arete Toy A la, lè bri ke yo ta sipoze kenbe l? M t ap tou prè pou m pran prizon an tou. W ap pran prizon tou? Kisa ou t ap pase pou pran plas li a? Kisa Toya fè pou ou? Toya mennen m peye lekòl pou mwen. Manman m pa konn pri lekòl, mwen pa konn pri Youri. Avèk gogo li anba lavil, zam ap tire, si l t ap mwen, li t ap mwen. Men nou wè w t ap kriye la, sa k fè w t ap kriye konsa? Paske m sonje manman m, paske m pa konn depi kilè m wè manman m, m pa konn depi kilè je m tonbe sou li. E depi lè goumen an te fini, l te di m voye nou ale paske l pa t ap ka kite nou nan kay la pou kò nou. E depi lè sa je m tonbe sou Toya. Sa fè w pa t wè Toya? Li pa t lakay li oubyen pa t janm al lakay Toya? M t al lakay li paske Toya te bezwen al lopital, paske Toya pa t, Toya te bezwen nou menm tou nou ta wè Toya pa jan l te ye a, e pa konsa l te ye. Toya te trè bon. Ok, ti cheri. Fanmi Da di, fanmi Nègès Da di ta nan. Touye moun nan men. Touye moun nan men. Li pa sifi pou mwen. Fò yo te ale nan kamera, rezo sosyo, kamera laprès, fòk yo ale fè des excuses publiques aussi. Paske la, O final, Egzakteman se sa dosye a ye. Malgre ke manda pwokirè a, komisè gouvènè a pa mansyone egzakteman kisa manda a ye, men n ap rete. Sur la demande du parquet, et nous, nous sommes là pour répondre à la demande du parquet. Ok? Mentnan, se aprè m sot devan pakè, m pa konnen si sa yo repwoche pwokirè m nan, kounye a m pa ka di w anyen. Se aprè lè m soti, m kapab di w, men sa k te di. Ou konprann sa m di w? Se yon senp envitasyon ke mwen, lè m gade la, m pa wè pleyan, m pa wè anyen, se pa gen motif. Yo sèlman rele kliyan m nan, kliyan m nan pran avoka l epi li vini pou l konnen poukisa yo rele l, osi senp. Men si manda se yon manda ki kòm nil pou moun ki fè dwa yo, ou menm kòm avoka. Nou pap di yon manda nil. Pakè voye rele nou, nou vini. Lè n vini, pakè ap di poukisa l te rele nou, osi senp. Nou pa di manda nil. Ok? 10h49, jiska prezan, odyans la poko kòmanse, pa konn kisa k alabaz. Kòman? 10h49, jiska prezan, odyans la poko kòmanse, kisa ki koz sa? Piske nou vini nou menm, se komisè a ki konnen kilè pou l rele nou. Nou pasyan la. Se kòmsi lopital nou t ale. Fò n tann yo rele nou. Alò, de kisa yo akize kliyan w la? Bon, m pa ka di w anyen. M pa ka di w anyen. E lè m rive devan komisè a, m a konnen. Kòman w rele? Se Mèt Brawon. Ou pa san savwa, e kliyan an te gen yon timoun nan men l, e li te responsab, timoun sa mouri? Sa se istwa, se aprè lè m sot devan komisè a m a konnen. Sa se istwa.